Pa gen kòb nan peyi a, men, e à bon entendeur, salut. E atansyon, pa kapon. Ok? Donk, si nou ka mete ti bagay lakay nou, mete ti bagay lakay nou. Alò, ou wè apati d'aswè la, nou konn sa k pral pase, ou pral wè sou rezo sosyo, echanj ki pral genyen antre diferan polisye nan gwoup yo, Ezayi. Wi. Apati d'aswè a, nou pral tande kijan polisye yo pral reyaji nan gwoup yo. Maten Deba. Paske yo menm tou anndan lapolis la, y ap prepare yo tou. Ok? Donk malerezman, donk, èske sa se dènye batay la pou Ayiti? M pa konnen. Men sa ke m si, e m te di l deja, avan le 20 janvye, gon bagay k ap rive nan peyi a, avan le 20 janvye. Louko, pa kè moun w ap fè sote la, Louko. Non, men se yon lekti li ye, si de sa k ap pase la. Madam, mesye, lè m pale a moun nan, m di l, èske w panse m ka di bagay sa yo nan radyo? Li di m, Louko, se jounalis ou ye, se ou menm ki konnen kisa w ka di, kisa w pa ka di. Men mwen menm, mwen ba ou enfòmasyon. Enfòmasyon! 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 Alò, fòk mwen di w, Koupe Maten, se pa de moun, se pa moun ki janm ban mwen vye enfòmasyon. E gen anpil bagay li di ki rive rapid rapid. Li di m, Louko, Ayiti pran nan pyèj la, se ankò Ayisyen ki pyeje tèt pa yo. Di m sèl bagay m ap di w, se ke l'équipe de Donald Trump travaille déjà sur Haïti. L'équipe de Donald Trump travaille déjà sur Haïti. Epi misye di mwen ke rann mwen yon sèvis tou, m di ki sèvis? Misye di m di pèp ayisyen an, e pa pou nou fè yo pè non. Apati de jodi a, kòmanse achte manje met lakay nou. Ah bon? Ah yeah. Sa w di la, Louko? M ap, tande, m ap rapòte nou yon konvèsasyon ke m te gen avèk yon moun. Donk se pa enfòmasyon pa m, m ap rapòte nou. Li di m, Louko, dans les 48 heures, dans les 48 heures, les données politiques yo ka chanje nan peyi a. E misye di m, Louko Dezi, ou mèt ret tann gade pou wè sa k pa pase nan peyi a. M di misye, m di misye, sa w di m la a? A di nèg pral pèdi pouvwa la. A tande. Di pèp ayisyen depi kounye a kòmanse achte manje mete lakay yo. E pa pè w ap fè moun pè, Louko. Non, tande, mwen menm mwen di l sa. Wi. Mwen di l èske se pa pè di m Louko Dezi? Mande pèp ayisyen pou yo kòmanse mete manje lakay yo, paske dans les 48 heures.